Salut, salut, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm, mwen menm kote pa m, mwen anfòm, m ap kenbe avèk gras de Dye. Jodi a mwen vin avèk yon lòt ti videyo pou nou. Nan videyo jodi a, mwen pral pataje ansanm avèk nou kèk pozisyon ki favorab pou yon gason ki genyen ti peni, ti bwa, jan ou kapab rele l, peni ki ale odesou de 13 santimèt, moun ki gen 8, 9 santimèt ok. Just avan mwen rantre pi fon nan videyo a map pran yon ti tan pou mwen remèsye tout ansyen avèk tout nouvo abòne mwen yo, mwen di nou anpil mèsi, mèsi pou sipò nou, mèsi ansanm avèk ou menm ki ap gade videyo a e videyo sa se rezon menm ki pral fèw abòne ansanm avèk chanèl la, Deja mwen di w mèsi e byenvini. Mèsi avèk ou menm ki toujou kite yon like pou mwen. Mèsi ansanm avèk ou menm ki toujou pataje videyo pou mwen. E mèsi avèk ou menm tou ki toujou kite yon ti kòmantè pou mwen. Se toujou yon plezi pou mwen li kòmantè nou yo. M ap pwofite moman sa tou pou mwen envite nou pase vizite chanèl Elmener Janvier. Vizite l ou p ap regrèt. Pase vizite tou chanèl Naturel Diva. Epi tou map envite nou pase vizite lòt chanèl mwen an tou ki se Manmi ma pâtisserie gade yon videyo si tout fwa sa entèrese w ou va abòne. Ok an nou pran yon ti kout poz map tounen ansanm avèk videyo a. Ok mes chéris mwen tounen ansanm avèk videyo an jan mwen te di nou an mwen pral pataje avèk nou kèk pozisyon ki favorab pou yon gason ki genyen ti peni. Anvan mwen rantre nan videyo an mwen konnen gen moun ki toujou ap mande m pou mwen vini ansanm avèk imaj. Fòk mwen di nou mes chéris gen yon seri de imaj mwen pa kapab mete sou videyo yo. YouTube kapab sanksyone chanèl lan, li kapab siprime l ok, se sak fè mwen fè anpil atansyon mwen pa vini ansanm avèk imaj nan videyo yo ok. YouTube baw dwa pou fè videyo ki gen rapò ansanm avèk edikasyon seksyèl, men gen de imaj ou pa kapab mete sou videyo yo. Tankou gen de minyati mwen konn mete sou videyo an, wap wè YouTube ekrim li dim li siprime minyati sa paske li vyole lwa YouTube la. Ok mes chéris, an nou antre nan videyo an. Mes chéris genyen de pozisyon ke mwen pral bay lan ki nap wè ke mwen te bay li tou pou garçon ki genyen gwo bwa ok. Ou kapab fè yo ni pou garçon ki genyen gwo bwa ni pou garçon ki genyen ti bwa ok. Men, yo chak yo gen rezon pa yo. Pozisyon pou yon gason ki gen ti peni se pozisyon ki kapab pèmèt gason sa a li fè fòt penetrasyon. Depi yon pozisyon kote ke tout peni an kapab rantre ebyen yon gason ki genyen ti bwa kapab pran paske li penetre an pwofondè ok. Premye pozisyon yon gason ki genyen ti bwa kapab pran, se pozisyon ki rele bas du ventre ok. Kòman pozisyon bas du ventre lan li menm li fèt? M ta kapab di fi an kouche epi lè li ou konn wè lè w kouche epi w ap eseye leve ou pran apui sou 2 ponyèt ou yo la ok. Fi an pran apui sou 2 ponyèt li sou kabann nan oubyen atè a kote l ye an. Epi li fon ti leve basen l, epi gason an pran yon zòrye, oubyen fi an kapab pran zòrye l li mete pou ede l sekirize kò li, ok, epi dèyè l leve anlè pou pèmèt penetrasyon an fèt. Lè gason ap fè penetrasyon sa, gason an kapab kenbe 2 bò dèyè fi an, si fi an se yon moun ki gwo, ok, li kenbe 2 bò dèyè fi an, li ouvri 2 bò dèyè a pou pèmèt tout bwa rantre nan bouboun fi an ok. Pòz sa a li vrèman favorab, li vrèman bon. Lòs ou pik ou, menm si ou se yon moun ki gen gwo peni oubyen ou se yon fi ou gen mari ou poko janm fè pòz sa a, lòs ou pik ou, lòs ou eksitasyon w, pran pozisyon sa se djòl loulouz se vrèman bon ok pozisyon ba du vant lan ok dezyèm pozisyon yon garçon ki genyen ti peni kapab pran se pozisyon homme du pied. Pozisyon homme du pied yo se pozisyon kote gason an li kapab kanpe, se li menm ki ap kontwole bagay yo, ok, ki gen kontwòl sitiyasyon an. Pa egzanp, gason an kapab kanpe nan pozisyon sa epi li leve fi an, li pote fi an, li mete bouboun fi an nan yon mezi ki kapab jwenn ansanm avèk bwa l epi de pye fi an travèse l la, men gason an pral mande pou l fè yon ti fòs anplis pou l kapab kenbe fi sa. Pozisyon sa a li vrèman favorab pou yon gason ki genyen ti bwa. Dezyèm stil pozisyon homme du pied se fi an, ou konn wè lè w ap fè spò epi w ap fè konsa? Ok, fi an ale nan pozisyon konsa, epi gason an li dèyè l, l ap voye zouti monte, ok. Twazyèm pozisyon, pa bliye mwen te di nou gen pozisyon mwen te bay pou gason ki gen gwo peni, li favorab tou pou gason ki gen ti peni men rezon yo diferan ok. E se pozisyon andwomak ranvèse. Andwomak ranvèse a jan mwen te di nou an, gason an kouche sou do epi fi an li anlè li bay gason an do epi li ap pran zouti e li ap bay plezi. Nan pozisyon sa a, andwomak ranvèse a, li favorab e pou fi an e pou gason an. Kòman m kapab eksplike sa? E nan pozisyon sa a, fi a genyen posibilite li menm pou li stimile klitoris li. Si fi sa a se yon fi ki renmen lè ke li ap fè lanmou, gason ap fè bagay avèk li pou l ap karese kò l, wi gen fi ki konsa. Gason an ap fè lanmou avèk li epi li menm li renmen pou l ap manyen tout kò l, pou l ap karese kò l, ebyen fi sa a li kapab stimile klitoris li ok. E pou gason an li menm, pou gason ki gen ti bwa ebyen li favorab pou li paske li ba li posibilite pou l fè yon fòt penetrasyon. Katriyèm pòz ki favorab, Se sa ki rele andwomak la menm, andwomak menm, kote gason an toujou kouche sou do, epi fi an travèse sou gason an, fwa sa, li bay gason an fas. Yo rele pozisyon sa tou, papa e manman, ok. Epi, li ap pran zouti, li ap bay plezi, li kapab woule tete gason an, pandan ke li ap djonpòp sou gason an ok, e gason an li menm tou li gen posibilite pou li woule klitoris fi an nan pozisyon sa. Senkyèm pozisyon, se pozisyon ki rele pan kabann nan ok, nou tout nou konn pozisyon pan kabann ok, yo rele l tou pye sou zepòl ok, gen moun ki rele l konsa, mete fi an kouche sou kabann nan oubyen sou nenpòt kote ou kapab santi w alèz epi 2 pye fi an la w epi bouboun fi an li ouvri pou w fè yon fòt penetrasyon la ou gen posibilite pou bay fi an tout berejèn nan san ke ou pa kite yon ti kras fi an ap jwenn tout. Sizyèm pozisyon pou nou fini, se pozisyon bakchat la ke nou tout nou konnen l, menm jan ansanm avèk pan kabann nan ok. Pozisyon sa li pèmèt gason an genyen yon penetrasyon pwofond kote ke gason an, si tout fwa fi a se yon moun ki sexy li pap bezwen fè sa, men sa li genyen ti plezi ladan l si w poko fè l pou madanm ou, eseye l ok, lè ke wap fè bagay ansanm avèk fi an, ou bay fi an yon pozisyon kote ke ou ka, ou ka, ou pa dèyè l, ok, ou kapab ouvri de bò dèyè fi sa, ok, pou tout bwa rantre. Menm si w wè fi an pa janm di w anyen, li pran feeling ladan l. Ou pran de bò dèyè w kenbe l epi ou ouvri l pou tout bwa, pou fi an jwenn tout berejèn nan nan tout nannan l, ok. Pa sèlman bat tap nan dèyè, ou kapab kenbe de bò dèyè a tou. Ok mes chéris, se tout ti videyo sa ke mwen te vle pataje ansanm avèk nou. Mwen espere ke moun ki genyen ti peni yo enjoy videyo a e ke yo te apresye l. E menm si w pa genyen ti peni tou, si w te apresye l pa bliye kite yon like pou mwen, m ap vrèman kontan sa. Pa bliye pataje l pou mwen avèk yon fanmi w, yon zanmi w. M ap vrèman apresye sa tou. E pa bliye tou kite yon ti kòmantè pou mwen, se toujou yon plezi pou mwen li kòmantè nou yo. M ap di mèsi ansanm avèk ou menm ki t ap gade videyo a e ki rive jiske la. Mèsi, se te zanmi nou Martine, n ap kwaze ankò nan yon pwochèn videyo. Bye bye, à la prochaine, ciao ciao, je vous aime. Mouah!